Hey, bonjou tout moun, se Douglas, m espere ke nou anfòm. Alò, nan videyo sa, m pral montre w kòman pou ajoute yon aplikasyon ki rele Oberlo, k ap ka ede w transfere pwodwi depi AliExpress nan boutik ou an, ok? Donk, nou prale la, nou nan back office boutik nou an, nou prale sou app, sou seksyon app lan la. La, m deja mete Oberlo deja, ok? Donk, m pral montre nou sèlman kote pou nou jwenn li. Nou prale sou App Store Shopify lan, dakò? Donk, sa pran kèlke segond. Cool. Donk la, nou la, pa egzanp, ou jis tape Oberlo avan tou. Avan tou, ban m montre nou un petit peu kòman app lan, kòman mache des applications Shopify lan fonksyone. Pa egzanp la, ou gen mache a, ok? Ou gen tout aplikasyon yo la, men gen anpil, anpil aplikasyon, ok? Donk, si pa egzanp, ou bezwen de twa aplikasyon ase espesifik, pa egzanp, gon kategori isit lan ki di w egzakteman nan ki pati, m te ka di, nan ki sòt de domèn ke w ap bezwen aplikasyon ke w ap chèche a, pa egzanp. Si m make fighting product, pa egzanp, pou m jwenn pwodwi, yo di w èske se an dropshipping, èske w ap chèche des suppliers nan sans web. Se apeprè la menm choz, sof ke gen des suppliers, gen des aplikasyon ki pèmèt ou gen aksè a des fournisseurs dirèkteman. Ou wè sa m di w lan? Kontrèman avèk des aplikasyon ke ou al sou yon lòt mache pou al dèyè founisè yo. Print on demand, sa vle di si w ap fè t-shirt, mug, tas, tout sa pa egzanp w ap fè ki gen rapò avèk enpresyon, sa vle di si w ap enprime foto sou rad, tout bagay sa yo, ou wè sa m di w lan, sou tablo, bon, ou gen dwa jwenn des aplikasyon a la. Bon, nou pa pral pale de tout kategori yo. E gen de koleksyon osi. De koleksyon se plis un petit peu, m te ka di pi global. Pa egzanp, si w ap, pa egzanp, w ap kreye yon store, y ap di w, bon, men ki tip aplikasyon ke w ap bezwen. Si pa egzanp, ou jis bezwen grandi biznis ou, y ap di w, men ki tip aplikasyon ke w ap bezwen. Si pa egzanp, ou di w bezwen des aplikasyon pou ka gen sa yo rele des tunnels de vente, pou ka jwenn plizyè pwen de vant, ou wè sa m di w lan, e se pou vann sou Facebook, sou Instagram, pou vann sou nan Messenger, pou vann sou lòt platfòm tankou Amazon pa egzanp, ebyen ou gen yon sòt de koleksyon d'aplikasyon ke Shopify ap, kòman m te ka di sa, pwopoze w, ou wè sa m di w lan, ap konseye w. Donk vwala, donk se konsa li mache. Sinon, si w konn ki aplikasyon ke w bezwen dirèkteman, tankou mwen menm, m ale m fè Oberlo, ok? Klike sou Oberlo, epi Oberlo a li parèt la. Epi m annik jis klike sou li, ok? W ap annik jis klike sou li, gon fenèt k ap parèt. Ou konn yon bagay, atann 2 segonn. M ap fè l ansanm avè nou pou nou ka vrèman wè, ok? Ok, on s'en fout. 2 segonn an, guys. M ap eseye fè sa avè nou pou nou ka vrèman wè. An fèt, m ap eseye vrèman wè. Paske m pa anvi ba ou move nòt, ou wè sa m di w lan. Ok, pa egzanp sa, on s'en fout. Pa egzanp, mwen di, la mwen siprime l, ok? Donk la, mwen retounen la, mwen klike sou li, pou nou ka vrèman wè, m te oblije fè sa. Donk, wè, aplikasyon parèt la, donk mwen klike Add App. Donk mwen klike sou li, yo pral ban m fenèt lan pral parèt la, 2 segonn, epi ou vin gen fenèt sa. A chak fwa w ap mete yon aplikasyon, w ap ajoute yon aplikasyon nan boutik ou an, w ap gen stil fenèt sa k ap parèt, k ap di w pa egzanp ki jan de aksè ke w vle ba li, ki jan aplikasyon pral fonksyone nan boutik ou an. Fòk nou pote atansyon avèk tout bagay sa yo, paske gen de aplikasyon pa egzanp ki gen dwa pral enstale de kòd anndan boutik lan, e lè w retire l, fòk ou retire kòd HTML lan osi nan template lan. Bon, se yon ti jan teknik sa m ap di an, men pa enkyete nou, nou gen pou nou wè sa, ok? Donk la, m ap klike sou Install App. Ok, 2 segonn, sa ap mache. E boom, sa vle di la, nòmalman, si m klike isi, m fè, mwen rafrechi paj lan. Ok, Oberlo enstale. Oberlo enstale. Donk, pou evite ke videyo a li twò long, sa m ap fè, nan lòt videyo, m ap fè yon dezyèm pati kote m pral montre nou kòman pou nou konfigire Oberlo, dakò? Avan ke nou kòmanse itilize li pou nou mete pwodui nan boutik lan. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ok, super guys. Pa neglije pataje videyo a e pa neglije osi klike sou lyen an. Si toutfwa nou ta renmen m ede nou kreye boutik nou, oubyen nou ta renmen des séances de coaching, so pa neglije klike sou lyen an e n ap wè tout enfòmasyon ke n ap bezwen pou nou ka rankontre an kontak ansanm avè mwen. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tchaw, tchaw.